Salut! Non pa m se Hermanstam. Pa bliye al abòne Avinola TV Lakay. Mwen konte sou nou, chak grenn j'aime konte. Bye! Hello guys, non pa m se Guerdy Benjamin. M ap envite chak grenn moun al follow Vinola TV Lakay. M pwomèt nou, nou p ap regrèt. M konte sou nou. Bye! Hi guys, non pa m se Woodjini Edmorin, m ap mande nou tout pou n al follow Vinola TV Lakay. Nou p ap regrèt paske gen nouvo trik n ap pote pou nou, gen anpil jèn talan ke nou pral dekouvri. M ap mande nou tout pou nou al abòne avèk Vinola TV Lakay, nou p ap regrèt. Mwen konte sou nou, chak grenn kòmantè yo, grenn abòne yo, grenn like yo, yo tout enpòtan. Mèsi! Bonsoir tout moun, non pa m se Mirline Tam, m ap mande nou pou n al abòne avèk channel Vinola TV Lakay, li pote yon pakèt bèl bagay pou nou, n ap jwenn bèl feyton, n ap jwenn bèl moun tou, mèsi, bye! Bonjour, bonsoir tout moun, non pa m se Noël Darline, m ap envite nou al abòne ak chanèl Vinola TV Lakay, nou p ap regrèt, n ap travay pou ou, mèsi. Bonswa bonswa Vinola TV lakay kòman w ye atis titoto bon bagay nan kay la wè sa map diw la pa bliye nou gon nouvo feyton ke nap lage pou nou la mezanmi pa bliye al abòne avèk chanèl Vinola TV lakay Vinola TV lakay sa gon pakèt aktyalite lap fè sou youtube la la wi si nou pa al abòne avèk Vinola TV lakay nou pap lagel non feyton sa pa lòt ke demi frè kote nap jwenn li chak mèkredi chak samdi a 3 zè PM ok mwen wap gade mwen al abòne a chanèl Vinola TV lakay la tande mèsi frèm.